sa moun yo, bay sa. Salut mes amours, kòman nou ye? Depi nou wè vizaj sa epi nou tande vwa sa, nou deja wè se aktris pa nou an, Vava. Mes amours, jodi an, gen Christo k ap vin dèyè m pou m al nan tounaj. Paske mwen di l konsa ke mwen pa gen kòb InDriver pou l ban m woulib pou m ka ale nan tounaj. Vwala ke se pa vrèman kòb InDriver m pa genyen pou m al nan tounaj, se jis paske m bezwen prank li. Christo se yon ti gason byen janti, mwen konnen l byen nan tounaj ke nou rankontre plis. Li pa konn kay mwen, m gentan voye adrès la ba li. Men, m pral wè ki reyaksyon ke l pral genyen anvè mwen nan prank sa ke m pral fè a. M pa bezwen di nou ki prank li pral ye. Nou mèt swiv ansanm avèk mwen, nou pral wè de kisa prank la pral pale, timoun. E m espere ke li pa fache tou. Bon, li ka fache kanmenm, m espere ke li pa pran sa o serye. Paske se pou la premyè fwa m pral prank li. E ke mwen se yon ti gason byen janti, m pa kwè ke l ap pran sa twò o serye tou. Lè m fin di l se yon prank li ye. Mes amours, nou menm ki potko abòne, pa bliye abòne ansanm avèk mwen. Pataje videyo a, ede m pataje, mes amours, ede m grandi kont lan. Epi like ansanm avè m. Epi pa bliye, n ap wè yon ti kè ki gen yon ti dola nan mitan. Toutfwa, nou vle fè yon jès ansanm avè m, nou ka mete 2 dola, 3 dola, sa nou kapab pou nou ankouraje m, l ap fè m di byen anpil, mes amours. Ann ret swiv ansanm avèk mwen. Li deja di m li nan wout. Epi lè l antre, lè l pral antre, m ap tou enstale kamera m pou nou ka wè kòman sa pral pase. A few moments later. Ok. Meni timoun, meni. Kiyès? Oh, a kiyès ou bay randevou? Ah! Li menm. Kòman w ye la? M anfòm wi chè. M panse w pa t ap vini wi paske m di w sa, bon, fòk m di m pa konn. Gade ti vè li. Oswa tan jodi an. Premye fwa m vin nan kay la. Premye fwa wi, w wè yon bèl kay wi pitit. Konbyen chanm li ye? Yon ti chanm sèlman. M ap vini wi. Chita la, ou mèt chita la. Ah, a kiyès li ye? M gen yon lòt moun ansanm avè m la wi. L ap dòmi. Mari? Non, e pa mari m non. Ah ok. M manke pèdi wi baz. Mwen t ap pèdi paske l byen fasil. Fè rapid non, mwen poko fè anyen. Ou di m pase pou moun al nan tounaj ou poko fè anyen menm. Non, wè m poko prepare m non, m pral prepare m la. E paske m gon bagay pou m di w tou ki fè ke wè m di w pase pran m, e pa plis. Tande, w pa sa tou. Ou di m konsa w pa gen kòb pou fè enjoy vin pran w pase bon nan fè Ya, men m gon bagay pou m rakonte w tou paske m vrèman fò m di w sa avan ke m ale paske sa vrèman ap domine m depi avantyè pou m te di w sa, ou konprann? Ti mesye a fou wi men li pa bon ti mesye sa m di ki gran vava la gran vava pa ta gen pou fè enjoy. Wouyy, mwen m te ka pa genyen tou men e Christo pou m di w. Bon, mwen menm m pa t vle antre nan bagay sa. Se paske sa konsène fanmi m, ou konprann? E ki fè ke m di konsa m ap di w sa. E non sèlman sa konsène fanmi m, e ou menm tou se yon ti gason m byen apresye, lè m wè w nan tounaj la m toujou salye w, ou vrèman janti. E m di bon, m pa ka kite sa pale nan lari konsa paske moun nan ki fin eksplike m sa, li di m ke li pral lage sa sou rezo sosyo tou sa, m di bon, m pap kite sa rive jiske la, m ap eksplike w ou menm pou w fè sa w gen pou fè. M pa konprann. Kòman? Ki moun? M poko konprann. Pale pi klè. Kòman sa? Bon m di w, mwen m wont di bagay la paske. M pa konprann sa w ap di a la non. Wè bon m di w Christo, m pa nan fè anpil pale paske ti gason se kouzen m li ye. E jan l di m li envesti nan ou an, sa vrèman fè m mal. Paske jan l di m konsa, paske li montre m foto, m pral montre w foto yo. Li montre m foto ou menm ansanm avè l, paske li di li fè w antre Sendomeng lan la, l ap peye kay pou ou tout bagay, epi kareman l wè w poste ansanm avèk yon fi. Michael, ou pa konn Michael? Ki se sa? Sa, Michael, men, tande, ki. M ap montre w foto Michael. Li tout sou TikTok bagay sa yo bèl ti gason. M konn wè sou TikTok eleman sa men ki rapò m gen ansanm avèk li? Kisa l ap di m la? Li di m se mennaj ou li ye. Li di m se kouzen m li ye wi. Se kouzen m li ye. Li di m se mennaj ou li ye. Li, bon. Ki kalòt Vava pou m pale? Vava, ok, ou fè m vin la baz, m ta pral nan tounaj la tèt dwat, ok? Sa yo ap tann ou di m sa pase pou m pa gen kòb pou fè enjoy avè l. Nòmalman, se manti, pa vre? Men si se peson, depi nèg pat la di mo jis tèt bagay la pa ko bay. Kisa w fè m vin la menm? Mwen menm, ou konn sa k fè m kwè, se paske li montre m foto vrèman l te fè ansanm avè w, m pa konnen non kote. Ki bagay Michael ap pale fè foto? Bon m pa bon janm wè l, se sou ti. Wi, li sou TikTok. Li sou TikTok kounye a li di m konsa ke li l ap plede envesti nan ou isi, li menm achte kòb, li menm voye kòb pou achte bag pou l fiyanse ansanm avè w. Kounye a ou kareman sa w fè ou poste foto lòt fi, w ap plede poste fi sou stati w. Kounye a lè l di m sa, epi li di m konsa ke si toutfwa, wi, e non sèlman w ap fè sa epi w ap inyore mesaj li. W ap inyore mesaj li, ou pa vle pale avè l ankò, se fi w ap plede poste. Li di m konsa l pral gaye tout mesaj yo tout sou entènèt la. Vava, Vava, ou wè m gen respè pou ou baz. Ou wè, ou wè tout nou tout ki nan team nan, m gen respè pou nou paske nòmalman m sot Ayiti, m vin isit mwen di konsa ke m pa ka rete chita paske se avèk Tania, moun tankou Strong mwen konn yo pa la, ban m jwe ansanm avèk nou. Se sa k te, kòmsi m te prevwa fè. Se sa k te ide a. Men, ou wè. Ou pa bezwen kriye. Bon m di w sa m di w lan, mwen menm. Non, m pa, wè baz, pito pale sa m fè, di sa m fè. Di yon bagay, ok Christo, ou fè tèl bagay, m ap kanpe dèyè, m ap di tèl, ou fè tèl bagay. M rayi bagay, m te ka pi rayi lè w se nan fè m sa. Epa m te ka pi rayi vre wi baz. Ki rapò m gen avèk Michael wap pale m konn wè ok m konn wè moun nan sou TikTok men ki rapò mwen gen okontrè m premye fwa dènye m te ye nan tounaj ansanm avèk ou m konsa ke misye ap kraze TikTok la wi m wè kòmsi pa gen anpil moun kap swiv li men misye ap fè yon bon travay sou TikTok la kounye a jodi a li kenbe pou di m konsa se kouzen w li ye li sesi sela bon ki ok rele li la pou m mande li. Li nan travay aktyèlman la paske mwen Etazini lap viv li nan travay ya egzakteman mwen menm sak fè mwen menm m vin diw sa ou pa bezwen kriye paske menm mwen tou sa fèm mal li menm tou kòmsi lap plede kriye plede relem nan telefòn m di oh Kriye pou kisa? Oh paske wap plede poste lòt fanm sou li e ou wap Kòman lòt fanm nan kisa l ye pou mwen menm kisa l ye pou mwen? Oh mwen menm tou m di konsa m di m pat konn Christo te nan gay m pat konn Christo te gay se vre l jwe wòl gay Men Christo pa gay. M di èske w gen po èske sa w di a. Kòm ou di se fanmi w li ye, se kouzen w li ye. Si kouzen w gen moun ki gay ladan l pa mete moun nan lo. Ou tande sa m di w lan? Pa ranse ansanm avèk mwen. Ok kouzen, whatever si se kouzen, kouzin, m pa konn sa li ye pou mwen, pa mete moun nan lo avèk mwen tande baz. Ou wè sèvis m nan fè tout fason, tout jan m te kapab de mwen pou nou te konnen m te rete m limit mwen, pou nou te ka mete m nan je sou entènèt la pou nou kraze karyè m. M nan fè tout fason. Ou pa bezwen fache cheri. Bon m di w, m pa di w sa kòmsi pou bagay. Se sa. Bon, bon, pa manyen m baz. Baz, pale pa manyen m. E o sa ka rive lwen wi baz. Sa ka rive lwen, m pa nan rans avè w non papa. Sa ka rive lwen wi, kòm yon moun pa t pou sipoze vin lakay ou, m pa t dwe vini men sa ka rive lwen wi baz. Rete nan limit ou baz. Sèl bagay, sèl sa m ka di w, jere sa ansanm a Michael paske li vrèman ap chalè, kòmsi plede rele m nan telefòn paske l konnen li konn jwe, m konn jwe nan menm feyton ansanm avè w, li di si toutfwa ou pa kòmsi stope de sa w fè a, plede poste lòt fi e tandiske ou konnen w avè l, li lajan nan ou deja, ou pral marye. Se pa derespektan. Se pa, pa manyen m baz, pa manyen m. Men sa m ka di w. Pa manyen m baz. Pa manyen m, se derespektan sa. Imajine ou konnen mwen se yon figi piblik, ou konnen kòmsi deja pèp la deja ap lapide m, deja pèp wè mwen deja. Pa rete nan wòl ou menm! Moun ap lapide m poutèt sa m ap fè a, kounye a yo ap pede fè sa kounye a, m pa konnen kòmsi nou ka kraze karyè m a tou moman. M pa konnen nou ka kraze karyè m a tou moman kounye a. Moun yo ya kòmanse gen dout, y ap pale tenten sou mwen. Kounye a, otomatikman w ap fè sa, si yon fanatik te ka di m pa gen pwoblèm avèk sa. Men n ap pede fè sa, nou pa konnen bagay la ka kraze karyè m. Wi, m konn sa tou. E sa k fè m rele w la, wi. Se paske m konnen sa ka kraze karyè w, ou konprann? Paske m di ok. Papa, rele Michael ou an la pou mwen. M pa p rele l paske li nan travay. Papa, rele Michael, Michael dakò la, rele kounya la, di konsa pou di pou m ba l lajan. Wi, padon, padon. Paske, wè, m pa di w sa pou m te deranje w mwen menm. Mwen di w sa se jis pou m fè w antant. Se yon sòt pou jwenn avèk Michael. Paske li di m l ap pibliye foto yo, tout foto w te fè sexy voye ba li, bagay sa yo. L ap pibliye yo, e sa l di m. Ki radòt papa ap pale m la menm? Ki radòt papa ap pale m la? Vin pale w. Vin chita. Papa rete mwen tande baz. Baz rete mwen tande papa. Ou wè pa ta banm pase tande baz. Ouvè pòt la banm pase wè pou m pa derespekte w lakay ou a pase w di moun kap dòmi anndan. Ouvè pòt ou a banm pase rete nan wout ou papa. Ou mèt chita. Chita pou n pale paske mwen menm sa fè m mal tou konprann. Manman fucking derespektan sa ansanm avèk nou menm. Manman fucking derespektan sa avèk nou. Nenpòt moun ka di nenpòt tenten sou mwen pa gen pwoblèm. Mwen m toujou di nou sa, m pa aksepte kèlkeswa si te atis, reyalizatè ou moun ki nan domèn nan ranse ansanm avèk mwen menm. Pa gen pwoblèm menm si m te moute sou entènèt la la, nenpòt 2000 fanatik ap radote ap radote avèk bouch pase menm radote ap radote a e lajan ap ban mwen. Men m pa nan radòt sa avèk moun ki nan sinema baz. Ok non, chita. Papa, fè wòl pou vin, banm fè enjoy mal lakay mwen pase kou sou anpil wi baz. Kouzon pa kouzon, ki lyen mwen gen avèk kouzen pa kouzon, ki lyen mwen gen? Men paske m konsidere w anpil paske ou se yon timoun ki trè janti, se sak fè m rele w m di w sa, sinon m te ka kite l ap pibliye foto w, ou konprann? Ki foto wap pale m la menm, ki foto? Mezanmi! Woy, ou pa bezwen fè bri, bon m di w, ou konnen moun nan ap dòmi anndan m te di w. Men ki foto, ki radòt foto wap pale m la? Wi. Ki foto m li genyen? Ki foto m lage sou rezo a? Foto atis mwen sou paj Instagram mwen? Ki foto wap pale m? Ki fucking foto wap pale m menm? Wè nan kisa Michael mete m? Sa se derespektan wi. Michael pa ka vin mete m nan lo bagay. Ou te gen yon relasyon avèk Christo. Ou fyè pou ap di fanm ou masi men pa mete m nan lo sa menm. E derespektan vre wi paske gad jan w te manke m dega la. Oh oh. Mwen menm m rele w pou m te fè w chèche yon antant avèk Michael men kounya w vin mete m mwen menm m pa renmen sa mwen menm. Mwen pa ka vin joure m konsa. Oh kòmsi la mwen menm e pa pou byen w mwen ye. Se pou byen w mwen ye wi. Se pou byen w mwen ye wi ki fè m pale w konsa. Anben okontrè m ap ankouraje Michael m ap di l pibliye foto yo. Oh ou fin manje lajan ti gason an vre, ou non sèlman ou pran kòb li, li montre m tout fich transfè yo, li mwen menm e fanmi m ye pou li pou m ye, m pa ka oh sa w vin konn kenbe la, kounya ou vin pi fache pase l, ou li montre m tout kòb li te voye pou achte bag pou fiyanse avè l pou l ka antre o Etazini, kounya menm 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 ou wap pale plede afiche lòt fanm sou li, fè ti gason ap plede kriye tout jounen. Papa, kisa m montre w? Sa di m montre w? Tout fich transfè yo. Mwen menm m efase, m te di l efase bagay sa yo paske m pa vle bagay sa pran rezo ou nan Papa, kisa, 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 kisa misye montre w? Ou pa bezwen vin fache pase m la tou non, oh oh. Mwen menm ti gason e fanmi m ye, fò m defann li wi. Fò m defann li, sa w vin konn kenbe. Papa, kisa, kisa fanm lan montre w? Li montre w fich transfè papa. Ouy, E, ou pale fini avèk djòl wi baz. Ou pale fini avèk djòl wi. Sa l montre w papa? Ou mèt met sa la, paske nou pa bezwen fè diskisyon. Kisa l montre w papa? Kisa l montre w? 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 Ou prank, ou prank, ou prank, wi, oh Jezi. Madonna, mwen, m manti, sa pa bon. M pa nan prank sa, men m te di piblikman, m te di, ah, monchè, rete, rete, papa. Son prank vre wi. Rete, ou sou kondisyon, m te di konsa ke m pa nan fè prank bay masisi avèk mwen. Men ni, men ni. Twòp prank bagay sa yo Wi Jezi, son prank. Bon montre w kamera son prank vre. Anbisyon, men ni, m di pa fè, m di moun k ap fè prank yo kòmsi sou mwen, m pa gen pwoblèm pou moun ta prank mwen san m pa konnen, men pa fè prank bay masisi sa, m te di m te delil ba. M delil, m pa nan radòt sa avèk moun. Kote bagay la? Mezanmi, son prank vre Christoo vini. Rete, baz. Ou bezwen fache woy. Mama, rete nan wòl ou tande baz. Rete nan wòl ou. M pa ka fè enjoy m te ka ale mwen wap fè m soti a. Woy Bondye gade yon kaka. M antrave. Mezanmi mezanmi Bondye gade wè son prank wi Jezi. Kòmsi ou panse. Oh mezanmi ti gason mouri sou kont mwen. Oh m pa gen fanmi m ki rele Michael. E mwen menm menm sa m di m te montre ti gason nan kou la m konsa misye ap fè bon travay. TikTok la ba li gade on jèn kap fè met tèt li deyò. Kote m konn ti gason? Manti wi pitit. Wè son prank. Nou Kounye a w fè enjoy vè w ale, ou vin dèyè m pou m al nan tounaj avè w kounye a w pral fè enjoy vè w ale. Anben sa m pral a pye mwen menm. Wi chita bebe son prank wi. Manman m fò tou wi, ou pa konn mwen. Di di team m. Team Vava. Team Vava, rete, rete, rete branche. Mezanmi, mouche a peze kò. Bon, mèt voye videyo a pou m ap pataje. Men bon, m ap manyen w fò. Ou konn moun baz. Ou pito pa t fè sa baz. Mezanmi, m manke mouri la wi. Gadon kaka. Team Vava. Mezanmi. Gade Team Vava. Gade Team Vava. Li ban m bò pou m manyen. M ap manyen, m ap manyen manzè fò. Team Vava. Mezanmi. A pa kriye vre. Ou kriye. Ou ap fè enjoy man la, man nan. Mezanmi, oh. Sa ki ap fè nou mete rad sou Vava pou m te ka li menm. Mezanmi, m antrave. Gade mizè m. Bay prank sa, y ap fin avè m wi, sa fè plizyè prank yo bat mwen konsa. Y ap fin avè m. Fò m bay vag, fò m bay vag. Mezanmi, mes amours, jan nou wè a, se konsa sa te pase. Christo manke manje m. Timoun. Antouka, abòne, pataje, like. Talè, fò m prepare, bon m non, di l m ap vini. Di l nou nan wout egare yo. Si w pa di l nou nan wout, l ap panse nou la toujou. Kounye a la menm, timoun, abòne, pataje, like. Tout bagay. Mezanmi, m manke mouri. Bye, mes amours.